Bonswa, bonjou, sa depan de lè ke w ap tande mesaj lan. Jodi an, mwen vin esplike w kòman Bondye ka rele yon moun. Mete frè devan non m. Se sa Senyè a met sou kè m pou mwen kapab pataje avèk nou, moun ki vle tande l. Fason Senyè a rele yon moun, Senyè a ka rele yon moun nenpòt fason. Fason ke l rele m nan, li gen dwa pa rele w fason sa. Fason ke l rele lòt la, frè a, li gen dwa pa rele w fason sa. Paske gen anpil moun k ap di Jezi poko rele yo. Jezi rele w lontan sa, se ou menm k ap fè rezistans toujou. E frè a k konn al evanjelize w chak tan an? E sè a k konn al evanjelize w chak tan an? Non, ou pa kwè sa, ou pa kwè. Egzanp ki trè klè, yon papa fè 10, 15, 20 pitit. Ou pap janm wè l rele tout yon sèl non. Non, li pap rele tout yon sèl non. Chak ap gen non diferan, ap gen yon non diferan. Se sa k fè m ap di ou menm k ap tande mesaj la, ki vle tande m, ke se sa Senyè Jezi met sou kè m pou m di, m ap di l. Sa vle di, fason ke Senyè Jezi rele m nan, ou pa bezwen konn, ou pa bezwen ap tann se fason sa li pral rele w. Li ka rele w yon lòt fason. Li ka rele w pandan ke ou fè yon aksidan, ou fin mouri. Li ka rele w pandan ke w ap sòti, pandan w ap sòti ou frape. Li ka rele w alèd de yon temwanyaj ou tande yon lòt ap bay. Li ka rele w se yon frè li voye evanjelize w. Chak moun, Senyè a gen fason l rele w. Chak moun, ou pa bezwen tann se fason pa m nan, sa vle di ke se nan revelasyon, paske m fè yon revelasyon, ke m wè Kris rele m. Ou pa bezwen ap tann se konsa pou l rele w. Non, paske Bondye se granmoun, li fè travay li jan l vle. Li rele moun, moun ki fè l plezi, li rele moun fason l vle. Wi. Ou menm k ap tande m si w vle tande m. Ankò, lò ke ou se yon kretyen, ou se yon sèvitè de Dye, sa vle di ke menm jan ke 2 Korentyen 5 vèsè 17 di l la, lòske ou t ap mennen yon vi ki sal, imedyatman ke ou asèpte Kris, ou vin yon lòt moun, bagay nèf ki vin nan ou menm. Se ke bagay nèf ki vin nan mwen menm? Anvan ti krik ti krak, m pa ka tankou gen ògèy, e m pral fè sa, m pral fè sa. Non! Non, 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 non. E pa vre. Sa, ou poko janm vin jwenn Kris vre. Lèske bagay lontan yo disparèt, ou sipoze gen lamou. Lamou, ou sipoze gen lamou. Ou pa sipoze gen ògèy anvan yon ti krik ti krak, ògèy ou gentan m pral fè, m pral fè, non. O o. Ou poko ka sèvi Bondye. Non. Se sa k fè m ap di w menm ankò, sitou pou medam yo, lè l pral legliz, yon ti rad kale kò, yon ti rad bout manch sou li, li leve men l, w ap wè tout pwal anba men l. Non, sa pa fè sans. Ou se la lèt de Kris, tout kote w pase, tout moun sipoze li w. Ou se limyè, tout kote w pase nan fènwa w sipoze briye. Ou se anbasadè de Kris, ou se pafen de Kris. Tout kote w ye, tout moun sipoze pran sant ou, pran, renmen rete bò kote w. Alèd de pawòl ke bon, Senyè Bondye a mete nan bouch ou. Ou pa ka di w se la lèt de Kris, epi ke moun nan ap kritike w. A, fason m wè sè entèl la, fason m wè frè entèl la, m pa pral legliz. Non, ou enpeche travay la fèt, ou sipoze fon bak nan lavi w ankò, ou enpeche travay la fèt. Ke Bondye beni nou, pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje l, ke Bondye beni nou, frè Clinton.